Wey, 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 wey! Byenvini sou chanèl Paul Olnick lan ki se TPL Production. Jan m te pwomèt li an, se konsa m pral fè l. Mwen te di nou ke mwen gen pou m fè tou Repiblik Dominikèn ansanm avèk nou. Se vre ke gen kèk bagay nou pap kapab wè, men n ap pral dekouvri avèk nou jodi an, Wandolyo. Pow! Nou kòmanse swiv imaj yo byen, n ap wè kouman bagay yo ye. Ooh, bèl bagay, bèl bagay gen vi. Ok, depi sou wout lan nou wè kijan wout lan ye, ann ale. Aktyèlman la nou debake Wandolyo. Nou debake Wandolyo an fòs. E n ap di nou, nou menm antanke Ayisyen, nou pran konsyans de eta nou. Nou pran konsyans de sa ke nou te kapab fè e nou pa fè. Jounen jodi a la, mwen menm mwen Wandolyo. Nou wè, gad, nou wè rantre a, nou wè tout bagay sa yo. Gade kouman bagay yo bèl. Nou wè ke gen vi. Nou wè moun yo ap viv lavi yo. Gade, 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 sa nou wè. Nou wè ke moun yo, boujwa yo, etranje yo, moun ki gen kòb yo, yo envesti anndan peyi an. Jounen jodi a la mwen Wandolyo, gade pou wè jan m alèz mwen la, gade. Èske nou pa wè jan m ye, m ap kale kò m, m tèt frèt, mwen relakse m. Sètadi ke an Repiblik Dominikèn pa gen kesyon de moun rich, moun pòv. Wi, nou konnen atravè lemond gen klas. Men, yo ba moun aksè pou ke moun viv. Yo ba tout moun posibilite pou ke moun fonksyone. E, aktyèlman la, mwen nan yon bèl otèl la, kote ke mwen vin fè touris mwen, m ap kale kò m, m ap ouvè kò m, m ap di nou ke mwen Wandolyo, mwen nan Malbeja. Bèl bagay, sa nou wè. Bèl edifis, bèl imaj, bèl lanmè. Gade kouman. Nou wè jan m ap divèti m. Ebyen, se menm bagay m ap di nou tou. Nou menm, Ayisyen sitou, nou viv, nou vwayaje. Sitou dirijan yo. N ale peyi, nou wè tout bagay, nou wè kijan moun viv. Lè nou pran le ka de peyi Dayiti ki sitèlman genyen an pakèt kot, ki gon pakèt plaj ladan l. Lè w pran le ka de Kap Ayisyen, tout zòn sa yo se plaj. Lè w pran le gran Nò an jeneral, tout zòn sa yo se plaj. Lè w pran espesyalman komin Kafou, tout kot la nèt se plaj. Nou lage tout kote ki kot plaj yo, nou lage yo nan men moun, moun ki pa gen mwayen pou konstwi nan yo. Nou vin rann tout popilasyon an, tout jenès lan, nou vin rann moun yo se ki anvi kite peyi an. Gade kouman la bèl. Se moun wi ki envesti kòb ki fè la bèl konsa. Nou pa wè kouman peyi an devlope, nou pa wè wout. Gade wout ki gen nan yon peyi. Hein? Ebyen, sa k fè w wè peyi sa bèl nan nivo sa l bèl lan la, se ke Leta òganize tèt li. Leta ede moun yo fè yo kapab fonksyone byen. Epi tou gen prensip nan peyi an. Ou aktyèlman la mwen Wandolyo. Pa gen okenn zòn ki gen rapò avèk touris an Repiblik Dominikèn ki pa prèske idantik. Lè w vin Boca Chica, ou jwenn menm sèvis lan. Ou Wandolyo, menm sèvis lan. Ou Punta Cana, menm sèvis lan. Ou Puerto Plata, menm sèvis lan. Se jis pou m di nou ke li lè li tan pou ke nou pran konsyans. Gen anpil moun ki oze w ap pale Sendomeng mal. Men mwen menm lè m pa t la m te konn pale l mal. Men lè m la m wè s on lòt bagay, m wè s on lòt vi. M pa, menm si ke nou pa ka kopye tout bagay de Sendomeng, men omwen sa ki bon ann pran yo. Ann kopye devlòpman yo. Ann kopye sa ki bon pou nou yo. Nou menm Leta ayisyen, pran kouraj. Nou menm Leta ayisyen, Nou poko mouri nan fim nan non. Nou mèt double double fòs nou kapab devni yon lòt bagay. Map di nou ki aksyon la mwen Wandolio m pa twò gen tan pou m fè politik men nou konnen dèfwa fòk ou kapab fè yon ti koudèy nan peyi w paske si ke m kab fè touris an Repiblik Dominikèn sa ke m te ka fè l nan peyi m tap plis alèz. Mwen renmen nou anpil, mwen an Repiblik Dominikèn, mwen Wandolio, map jwi lavi m, map pran plezi m, map manje, map bwè, map benyen, map fè touris. Jis mwen te gen pou m te fè nou viv e Wandolio, espesyalman laj Wandolio a. E menm si wè mwen aksantye sou tout Wandolio, men malerezman se mezi plaj lan map fè nou wè. Men se bèl bagay, se kote moun ap viv, se kote moun respekte moun, se kote moun anvi viv. Paul, m ap di nou ke pa bliye abòne avèk chanèl mwen an ki se Paul Olnick. Epi j'aime, kòmante, di m kote nou ta renmen m ale nan Repiblik Dominikèn paske se la m ap viv. An atandan, se la m ye. N ap vire, n ap frape, e trè byento n a gen pou n fè bèl bagay avèk nou. Big up, nou renmen nou anpil. Big up, fanatik mwen yo, nou renmen nou. Bizou pou nou tout, respè pou nou.